Ala bèl sa bèl lè gen divèsite nan kwizin nan, nan sa w ap prepare a e fason w prepare l lan. Donk, maten an la, Widoo vin ansanm avèk yon resèt pou nou ki trè fasil e trè rapid, kote ke tout fanmi an pral kontan pou yo manje l, ki se tart aux légumes. Ebyen, mwen pral montre nou kòman ke m prepare l. Pandan m pral montre nou an, m ap pwofite raple w ou menm ki poko fè pati de fanmi sa ki se fanmi Widoo, m ap envite w pou w kapab fè sa. Klike sou ti klòch notifikasyon an, swiv nou ni sou YouTube, ni sou Facebook. E lè konsa, ou p ap rate youn nan resèt Widoo pibliye yo. Ebyen, nou prale trè rapid pou m kapab al montre nou kòman ke Widoo prepare resèt tart aux légumes sa. La, mwen gen yon ti aparèy nan men m. Donk, kisa m pral fè ansanm avè l? Mwen pral rache kawòt mwen. Mwen genyen yon grenn kawòt. Donk, poukisa m rache l ansanm avè l? Se pou l kapab ba li ti fòm sa w ap gade a ki vrèman, vrèman bèl. Donk, se pou sa ke mwen rache l ansanm avèk ti aparèy sa. Ok, dè ke mwen fin rache kawòt mwen an, ebyen, kisa mwen pral itilize? Mwen gen yon grenn pòmdetè. Ou menm, si w vle itilize plis, ou kapab. Men mwen menm, mwen vle yon sèl grenn pòmdetè. Donk, m ap rache l menm jan ansanm avèk menm ti aparèy sa, trè, trè, trè rapid. Donk, pou m kapab fini ansanm avè l. Aprè ke mwen fin rache pòmdetè m lan, ebyen, kisa m gen? Mwen gen yon grenn zonyon. Donk, m ap rache l gwosomodo. Nou wè mwen nèk fann li nan mitan epi mwen rache l de sou kote yo. Kounye a mwen genyen pwavon wouj, pwavon vè, pwavon jòn. Jan ke m toujou di l lan, mwen pa egzijan. Ou kapab itilize sa w genyen. Donk, mwen rache pwavon m nan. Epi kounye a, m ap kontinye. Mwen mete kaswòl mwen nan dife, mwen mete yon ti lwil doliv. Si w pa gen lwil doliv, ou ka itilize bè. Si w pa gen bè, ou ka itilize lòt lwil san pwoblèm. Mwen vide pòmdetè m nan ansanm avèk kawòt mwen an ladan l, epi kounye a, mwen byen brase l. Dè ke m fin byen brase l aprè yon ti tan, mwen vide zonyon m nan, epi pwavon m nan, m ap kontinye brase l. Epi la, mwen te netwaye yon ti bwokoli, alò mwen te koupe l, rache l, epi mwen mete l. Kounye a, mwen ajoute yon ti sèl tou piti ladan l. Epi kounye a, kisa m pral fè ti nounous Widoo yo? Ebyen, m ap kouvri l. Ok, m ap kite l fè yon ti tan. Donk, mwen dekouvri l, mwen rebrase l ankò, epi mwen pral rekouvri l ankò. Letan mwen kouvri l lan, kounye a, kisa m fè? Mwen pran 3 grenn ze ke mwen kase, mete nan yon bòl. 3 grenn ze. Donk, kounye an mwen byen brase l, mwen ajoute yon ti sèl ladan l. Kounye an mwen ajoute 50 gram de beurre fondu. Mwen mete ladan l, mwen ap byen byen brase l. E kounye an mwen ajoute yon ti paprika pikanti, mwen ajoute yon ti poud jenjanm, mwen ajoute yon ti pwav, epi m ap kontinye brase l. Donk, kounye an mwen mete farin mwen an. Mwen mete farin mwen an, mwen pa vide tout, mwen mete l de tanzantan. M ap mete kantite yo pou nou nan deskripsyon an. Donk, mwen vide ladan l, menm lèske m pa ta gentan mete l, ou ka fè l konsa. La, mwen mete 250 ml lèt. Donk, mwen mete l, mwen pa mete tout on sèl kou, de tanzantan mwen mete l. Kounye an, engredyan mwen ki te sou dife a, mwen vide yo nan yon pirèks, epi kounye an kisa m fè, sa ze yo m sot bat ansanm avèk tout lòt engredyan yo, mwen vide l, alò pat lan, mwen vide l sou. Epi mwen vide l sou legim mwen an. Donk, mwen te prepare a ki se kawòt, bwokoli, zonyon, pwavon, donk pòmdetè. Epi mwen al mete l nan fou 180 degre jiska 30 minit. Epi kisa m fè kounye an, mwen retire l. Mwen poko fini non. Mwen retire l, kounye an kisa m fè, m ap ajoute fwomaj sou tèt li. Donk, ou kapab ajoute nenpòt tip de fwomaj ke ou genyen. W ap mete sou tèt li, epi aprè kwa, m ap mete l nan fou a ankò, toujou avèk 180 degre, epi a anviwon 15 minit. Aprè 15 minit, li bon. M ap pwofite raple w, Kesson Store genyen bagay pou ou, gen anpil bagay, gen bon bagay. Ou menm ki ta renmen fè kòmand ou nan Kesson Store, nou gen yon stock tenis ou kapab achte pou revann e tant d'autres choses ou kapab achte. Pa bliye kontakte Kesson Store nan +55 49 30 26 22 33 pou kapab pase kòmand pa w lan. E lè sa a, m garanti w ke w ap fè anpil, anpil benefis. Donk, n ap kontinye ansanm avèk resèt nou an, kote ke la m ap ajoute fwomaj mwen an sou tart aux légumes mwen an. Epi pou m al fè dezyèm rekò lan, pou m al mete l nan fou anviwon 180 degre, epi mwen retire l. M ap pwofite salye tout fan Widoo yo ki toujou la ap sipòte l, donk ki toujou pataje videyo yo. Epi kounye an mwen retire tat mwen an nan fou a, le voilà. Donk, Nou kapab wè rezilta m nan ki tèlman bèl, ki tèlman jòn e ki gen yon vapè k ap degaje, wololoy, se koupe dwèt. Donk, sa se rezilta m nan. M espere ke pa gen goumen, chak moun ap pran yon ti moso pou nou kapab manje ansanm avèk Widoo. Ebyen, kounye an la, m ap koupe tat mwen an pou m kapab al mete l nan asyèt pou m montre nou kòman ke rezilta m nan li menm li ye. Ou pa renmen l vre? Donk, konbyen moun k ap vin manje ansanm avè m? M ap kontan pou m kapab pataje resèt sa ansanm avèk nou. N ap gade la, tout engredyan yo, yo ladan l. E lè w ap manje l, w ap santi tout engredyan yo anba bouch ou, ni kawòt lan, ni pòmdetè lan, ni zonyon, ni pwavon anba bouch ou, yo kuit. Yo byen gou, e yo byen santi bon. Tout bagay te nòmal ladan l, tou sa. Donk, nou konnen Widoo li menm, li toujou la pou l kapab vini ansanm avèk bagay ke nou bezwen, bagay li konnen ke n ap gen bezwen pou kay la, pou fwaye an, paske jan ke m toujou di nou, kwizin se yon bagay kote ke ki kenbe fwaye a hot. Sitou nan sa w ap prepare e fason ke w ap prepare l la. Se pa nèk sèlman chak jou fè yon sèl bagay, men avèk Widoo w ap aprann anpil, anpil, anpil choz. Se sèlman gen yon amou pou sa w ap fè a, mete w nan po w, epi w ap wè tout bagay rive reyalize san okenn difikilte. Ebyen, mes amours, donk se ti resèt sa Widoo te pote pou nou jodi an. Pa bliye ke Widoo li menm, li renmen nou anpil, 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 anpil. E l ap toujou la pou l kapab pote bon ti resèt pou nou. Ayayay, si w ta wè bouch Widoo k ap manje tat sa, anfen, se yon bagay serye. Mwen gen anpil fan ki toujou ap plenyen, m ap pwofite salye fan Ayiti m yo, spesyalman Ayiti, fan ki Meksik mwen yo, fan ki Venezyela, ki Ajantin, ki Gwadloup, ki Chili, ki Brezil spesyalman. Donk m espere ke nou p ap fè jalouzi, ki Monreyal, ki Lafrans, ki Ozetazini, ki Kanada, e ki nan tout lòt kote ke m pa site non nou. Se vrè ke mwen pa site non nou, men mwen voye yon gwo kout salitasyon pou nou. M ap toujou salye Dieufait, donk, ki toujou la pou l sipòte travay sa, e tan de lòt moun ki toujou fè sa, ki sipòte travay la. Ou menm, nan, ou kapab sipòte travay la nan fason ke ou kapab, si se pataje ou ka pataje videyo a, pataje l, si se envite ou kapab envite yon zanmi abòne ansanm avèk chanèl la, ou kapab fè sa. E si toutfwa ou ta vle sipòte Widoo yon lòt fason, ebyen ou kapab fè sa pa mwayen PayPal, oubyen ou kapab klike anba videyo a ki make soutyen, ou kapab swiv rès enstriksyon yo. Tchaw!